nou retounen sou platfòm YouTube la, kote ke nou pote yon nouvo tutoriel pou nou, kote ke nou pral montre w kòman w kapab anpeche yo pirate kont WhatsApp ou. Kòman w kapab anpeche moun pirate kont WhatsApp ou. Avan nou kòmanse, n ap mande w pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la. Ou menm ki te deja fè sa, n ap di w mèsi. E ou menm ki potko fè sa, ki se nouvo sou platfòm nan, n ap di w pa bliye abòne avèk chanèl la e aktive klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout videyo nou lage sou platfòm nan. Alò nou di w mèsi, nou konte sou ou, ou menm ki pral fè sa kounye a. Premye bagay nou gen pou n fè, nou prale sou WhatsApp, n ap klike sou WhatsApp. Ok, lè nou rive sou WhatsApp, sa nou gen pou n fè kounye a, nou prale kote ki di, kote nou wè 3 ti pwen sa yo k anlè a la, nou klike sou li. Epi nou prale nan paramèt. Kounye a, kisa nou gen pou n fè kounye a la? Nou gen pou n ale kote ki di kont. Epi nou prale nan verifikasyon an 2 etap. N ap klike sou li. Ok, nou rive nan faz pou nou aktive WhatsApp nou, kote ke pou moun pa ka pirate l. Kisa n ap fè kounye a? Nou prale, n ap klike aktive. Ok, kounye a la nou rive, la yo mande nou yon kòd. Sa vle di kòd sa, se li ki pral pèmèt ke moun pa ka monte sou WhatsApp ou, moun pa ka pirate WhatsApp ou. Kounye a la, mwen menm kòm se yon egzanp, m ap mete nenpòt sa m vle. M ka mete 21 21 23. Ok, 21 21 23. Ok, kounye a la li mande nou yon email. Sa vle di ou menm fò ou sipoze gen yon email. Mwen menm mwen pral rantre email pa m nan ki se, mail la ki se, men ni. Kounye a n ap di suivant. Kounye a li mande pou nou rekonfime email la. Sa vle di la nou retounen ekri email la. Kounye a n ap di sauvegarde. Nou klike sou li. Ok, medam, mesye, se la nou rive avèk fen videyo a. N ap di w pa bliye abòne videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la pou plis enfòmasyon. E mèsi a ou menm ki te pran tout tan w pou te gade ti videyo sa. E n ap di w kenbe konsa, kontinye konsa. E ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w. Pase bòn nwit, pase bòn jounen, sa depan de lè w ap gade videyo a. E pou nou konkli avèk videyo a, n ap annik ba li tèmine epi tout bagay ok.